Bon, m fatige, a, twòp tan anndan, baz. Se tan fèt lè, wi. Twòp tan anndan, bro. Ah. Byen ke m selibatè a lèd, bro. Ti jèn lari a bon chik. Ba, imajine w, baz, vle leve, patnè mwen. Yo, sa rèd. Mwen koka a pen, men. Game chilyen, wi. N ap mouri. Ti jèn fò n jere bagay pou n manje, men. Oh, eben bon, bay yon kòb, men nou achte bagay pou n manje. Etan dan la, papa, p fè anyen mal, li pa lojik. M fin bat lapwèt mwen, m poze, right. Ah, fò, man. Ti jèn, wè, grangou dimanch, se grangou pi di nan mond lan pou nou. Yo, eben, ki sa n pral fè, baz? Ou wè, jodi an la, nenpòt jan l ye mwen menm, fò m chache yon bagay pou nou manje, ti jèn. M pa konnen, chache yon plan. Yo, m pa nan peyi a koka ankò non, frè. Non, jodi a e poul m ap manje. Ou wè, jodi dimanch la, hein? Konbyen kòb? Ann fè yon plan. Sa w panse? Pastè k ret sou kote nou an, misye sanble yon egare wi. Ann bon sou li non. Kiyès nan pastè a? Pastè a monchè, sa k wo cheve l bagay la. Li plis sanble yon vòlè ke l sanble yon pastè. Ti magouy a, ou konn al nan bank bòlèt dèyè a. An misye jwe bòlèt tou? Men ni. E la nèg sa fè kòb yo, bay fidèl yo gen dwa fè ofrann biyè ankò. Sa w panse men ann fè yon ide non. Pou nou wè kòman n degaje nou mesye. Ou konn ki ide m gen la? Se ou pou di mwen. Pastè a, malgre l ap ranmase tout kòb fidèl sa yo, misye pen. Ou wè se yon vye bekàn li genyen. Misye te sipoze gentan achte machin wi. Monchè! E bekàn nan, de kout pedal la kawotchou dèyè a plat. Men wotè bekàn nan, wotè misye wotè bekàn nan. Sa w panse si m al mande l prete l epi m pote l ba ou al vann li pou n manje jodi a? Ah, ti jèn. Li ta bon, men m plis pè, m plis pè menm kon 5000 pèsòn, ou ta pran pou yon entèlo devan mwen. Ak papa. Baton. Eben, yo, sa w di la, eseye, eseye al pase may la. M pral kot misye. M la, monchè, eseye al pase may la, men. Yo, depi m bon sou misye, n ap manje ti jèn. Pa gen cho. Byen ready? Ah, m ap tann ou. Mwen la, m ye, si w pa wè m ka anndan tou. Oh, pas, m ba l ou. Wi, pitit gason. Ou renmen pas, wi? Bezwen, wi. Vin non, pitit gason m. Pas. Wè. Pitit gason m. Kòman w ye la, pas? Ou menm tou, pastè. M gen yon grav, grav, grav pwoblèm. Pa la, pastè, pitit gason m. Ou konnen se ou k nan zòn nan k pi gran, pi ansyen. Si m gen pwoblèm, se kote w pou m vini. Ou konprann, pas? Ok. Manman m ki gen 3 jou malad, pas. Li voye m achte yon konprime, tout sa m fè pou m jwenn machin, m pa jwenn bis, m rele Uber m pa ka jwenn Uber. Ou kwè manman w laba, pitit gason m? Pas, manman m te laba vrèman wi, men manman m gen yon semèn depi l antre. Sa w di m la a? Jwè m jwe nan pas, men sa k vin pase m pa konnen, ou konnen li pa. Bèl madanm isi. Wi, li pa abitye a fredi an, kounye a l vin malad. Ok, ok. Men m bezwen al achte yon konprime pou li. Jis pa dèyè a, lè w fin kite legliz ou an, lè w vire nan katriyèm kafou wè a, bò dèyè mòn nan. Wè, e la l voye m achte l, men a pye a l p ap bon pas m t ap mande w prete bekàn nan. Ou gwosè a w pa vle mache a pye? Pas li p ap bon, li twò lwen. Ale tounen an, li pa bon pas. Eben pitit gason m, m ap tann ou, m ap tou tann ou la, lè w ap pase pou m al priye avèk manman w. M pral bay manman w prèch. Pa gen pwoblèm pas. Mèsi anpil wi. Pa gen danje pitit gason m la pou sa. M ap rann ou sèvis. M ap tann ou pitit gason. Ban m pou fè la pas. Eben ok. Eben pas mèsi anpil wi. Eben pa gen pwoblèm non pitit gason. M pral degaje m. Yo dat ti jèn nan pati la mwen ta ba m antre bagay man. Ah tou al fon bras la. Ah, m ta antre. Nou bon. M ta antre. Ah, men, al vann nou ti jèn. M ta antre. A kondisyon plis mwen. E pa nou k ap manje l. Al vann li. 2, 3 mil pèso, 5 mil pèso m lage l. Fè la, m ap tou fè la, m tounen kot pase a, m di yo vòlè l. N ap ale. Yo, e pa cho n ap pale kolòn. Rèd, rèd. Woy, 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 pas. Pitit gason m, sa w genyen? Pwoblèm. Manman w mouri? Wi pas, m pa mouri non. Sa l genyen? Pale avè m. Bekàn nan w prete m kounye a, de Dominiken kenbe m anba yo vòlè l nan men m pas. Pati! Ou serye? M serye wi pas. Bekàn nan ki tout mwen. Pitit gason m nan ki son w mete m la pitit gason m? Yo vòlè bekàn nan pas. Si m pa gen bon pye yo tiye m anba a. Eben, e vi a k konte pa gen pwoblèm non. Ou gon mizik m tande de jenès la konn ap chante men l ap fè sa. E sèkèy li pral fè, li pral met jenou m atè. Tande pitit gason m ale non. M ap tou al lakay la. Evanjil ou an manke pas. Sa evanjil manke a? Te kwè tout pastè konn fè bèl. Ou pa konn fè pik menm? Ki blag? Prank, P-R-A-N-K. Ou pa konn fè prank menm? Non! Prank? Levanjil pa nan prank non, pitit gason m. Kòman sa, pas? Oh! Pitit gason m, ou mèt kòmanse kontan wi pitit gason m, Dominiken sa ou moun frèt. Men l ap fè sèkèy pitit gason m.